Yo, jwè, sa k pase menm? Nou anfòm wi, se sa k pase. Yo, m pa bezwen nan pale anpil avè w, ban m moutre w bouda. Wè li? Sa ou gentan wè kisa li ye. Sa vle di menn, nou p ap takse w wo, fè nou al bon bagay men, nou mèt ba nou 25 dola. Mesye, m pa gon goud non mesye. 25 dola nou mande w baz. 25 dola. Mesye, 25 dola nou mande m, m pa gon goud non mesye, gade. Men kòman w pa gon goud la? Jan w ye la, w pa sanble nèg ki pa gon goud papa. Mesye, prestans la mete, ban m di nou. Prestans k ap mete. Wi, prestans wi frè m. Kòman w pa gon goud la? E sal nou pa vle mache sal wi, ban m di nou mesye. Wè patnè k prale a la? Sa k genyen? Dwe m dwe misye. E 3 nèg li te ye mesye. M te gen 500 dola nan pòch mwen mesye. M peye chak nèg yo a 150 dola mesye. Kounye a m pa ret yon goud nan mouda m mesye. Kisa? Wè, misye pran nou pou makak, misye pran nou pou nèg ki pa t al lekòl. E legliz nou t ale. Legliz nou t ale, nou pa t al lekòl. Nou pa t al lekòl. Ou gen 500 dola nan men w, ou peye 3 moun a 150 dola, pa gon goud ki rete. Pa gon goud ki rete. Pa gon goud non. Yo wè poutèt sa menn. Yo banm sa k sou a menn. Pa kite mal pou avè nou. Baz. Ou di pa gon goud. Kèt misye ap plede toujou men. Misye ap plede toujou. Yo, bay misye. Sa fè m antre nan pwodwi kwaze avè l wi. Yo, si w gen yon nèg tan fè a 150 dola, pou 3 nèg tan fè a x dola, n ap fè pwodwi kwaze a, x est égal à 150 miltipliye pa 3 divize pa 1. 150 miltipliye pa 3 divize pa 1 est égal à 450. Ou di w gen 500 dola nan men w, ou peye nèg yo. Lè w gen 500, ou retire 450 ladan l. S'il y a des signes opposés, s'il y a des signes opposés, on fait la soustraction qui conserve le signe du plus grand nombre ou du plus grand valeur absolue. Ou gen 500 dola, ou retire 450 ladan l, rete 50 dola. Kot 50 dola sa, lonje l ban mwen baz. Lonje l ban mwen, vòlè. Kòb la nan pòch li wi. Si m te konnen m pa t al nan pil pale sa m te annik fouye vòlè a, e kounye a ban m fin fouye l. Aba!